sa jodi an, paske m santi lavi an boulvèse pou ou. M santi w ap trakase lespri w, w ap bay tèt ou pwoblèm. Ou menm vle di genlè Bondye bliye w, oubyen w menm vle di genlè w pa pitit Bondye. Paske w wè tout moun bagay ap mache byen pou yo, epi ou menm ou wè w toujou rete nan menm tenyen an. Enben m vin eksplike w, se pa bliye Bondye bliye w. Bondye sonje w la, men gen bagay li vle chèche de ou menm pou l wè sou ki pye w kanpe. Kite m ba w istwa sa w te kapab konnen l deja. Yon machin te mèt fè dizan kanpe. Chen ap vin pise nan kawotchou an. Chen pral dòmi anba machin nan pou pwofite de lonbraj li. Lè lapli ap tonbe kote pou yo sere kò yo. Lè moun ap kouri dèyè yo pou y al kache anba l. Men, jou machin sa a pral deplase, ou pral wè menm chen sa yo ki te konn pise nan kawotchou an pwofite de lonbraj machin sa, yo tout pral tonbe jape machin sa. Ebyen tout moun sa yo ou wè k ap dekole sou ou, ou konnen k pa vle wè w la, se lè delivrans pa w la k rive. Bondye ap retire yo sou ou tou, paske se yon pakèt egri k ap megri yo ye. Te m di w yon bagay, siksè fè zanmi bliye w, mizè fè fanmi pran w pou enkoni. Pa dekouraje de sa w wè k ap pase nan lavi w lan frè m, zanmi m. Yo tout te ekri nan labib fòk yo te pase kanmenm fòk yo pase fè a fòk yo pase lò a nan dife 7 fwa pou yo wè èske lò sa bon ebyen soufrans mizè tribilasyon kalamite wap andire jodi an yo pap rann ou fèb men yap rann ou pi fò demen sa pral rann ou konprann moun pi plis e lè sa w pral konn kijan de moun ki kapab zanmi w E ki jan de moun ou kapab lonje men ba yo? Fè Bondye konfyans frè m zanmi m, pa gen l pa ka fè pou ou. Bondye beni w, Bondye gade w, e l vle fè gras avè w. Se te frè w zanmi w, Bitolian Belizaire. Ti konsèy sa, m swete ke l ap ede w, pataje l avèk yon lòt. Bondye beni w.